Jodi a, si w wè dlo ap koule nan je m pou ou, baby, se paske mwen wè apre autant d'années ak tout soufrans nou yo, ou toujou la. E malgre nou vye peyi, ou kenbe tèt ou avè m pou soufri. What's up, my team? Se Berlou. Guys, jodi a m vini avèk yon video pou nou, ok? But avan m kòmanse, nou konnen fò m remèsye nou, and m ap salye nou tout ki sou channel lan. Ok, guys? So, si m potko di nou bòn ane, m konnen sa m te di nou bòn ane, but m vle, mwen menm, mwen vle di nou bòn ane tou, ok? So, bòn ane 2021, guys. M swete tout bèl bagay pou nou, ok? Video jodi a, se yon video diferan, se pa yon prank li ye, but se yon video diferan, guys. Paske Samy ap jwe yon jwèt avè m, m pa konnen. But, m pral fè l yon sipriz la, paske m mete nou tout nan dayèt, guys. Nou tout nan dayèt, kòm ou ka wè nan video pafwa Samy di m nan dayèt, yes. M gen 2 semèn la depi m nan dayèt, and then m mete tout timoun yo nèt, ni Samy, Samy dakò, Samy menm dakò, lè m di baby, m ap al fè yon dayèt wi, and then m vle mete Chacha nan li, m ta vle pou nan li tou pou ka motive Chacha, pou Chacha ka pèdi pwa, paske m pa tèlman renmen lè Chacha gwo an. So, e se mwen menm ki toujou ap achte bagay yo la, akoz m gen lòt timoun yo, m achte yo, but li menm m di l pa manje yo, li still manje yo lè m di l pa manje yo. So, kounye a m pa achte anyen ankò, m achte sèlman bagay ki pou fè l pèdi pwa, avèk lòt ti bagay ankò. So, e timoun yo pa tèlman gen bagay ki pou yo manje, pou yo manje, pou yo manje jan yo konn manje a. So, akoz de Chacha, m vle pou li motive, and then pi l wè timoun yo ap ede l tou. So, yes. So, nou kòmanse konsa, nou gen yon semèn konsa. Apre sa, matant Samy vin vini, and then i kòmanse ap fè ti manje nan kay lan, Samy kontan bagay sa yo. So, dayèt lan te fè yon ti stop pou yon 3 jou. Lè matant la fè manje, apre sa, nou desann Miami. Kon nou desann Miami, li te fè yon ti stop tou. So, kon nou tounen, m di, baby, n ap tounen nan dayèt lan back ankò, wi. So, l di, yes. I di, ok. Kounye apre sa, but mwen menm mwen wè rezilta, wi, guys. M wè rezilta pa m nan, Samy m poko wè anyen, m wè vant li se gwo, l ap vin pi gwo. Paske li travay lannwit, li mèt fin manje manje dayèt anvan l al travay ankò. L ap al travay 9 è edmi, anvan l al travay, 9 è fò l manje yon lòt bagay. I nan dayèt. And then nan travay la ankò, m tande i grangou, paske m wè pafwa l ap vini avèk yon ti sachè antre, i gen bagay nan li, l achte, kilè l manje nan travay la. So, i pa tèlman nan dayèt vre, guys. E, but m just, m bay, lè m fè manje dayèt yo, m ba l nan, lè m fè manje dayèt yo, guys, m ba l nan li. So, lòt jou m nan travay, and then m wè li ekri yon bagay sou WhatsApp, l ap fè moun pou mwen, kounye a, kisa bagay lan te di menm? Ban m gade. Yeah, so, pou premye janvye, m te nan travay, m t al travay 7 è, so m te fini byen ta, m te fè tout jounen premye janvye a nan lari, so m pa t fè soup, m pa t fè anyen. So, premye janvye, li ekri yon bagay sou WhatsApp li, li di konsa, m swete ane sa pou m vin pi jèn toujou, paske Bondye fè m gras, chak ane laj mwen ap desann. Apre, m swete pou Bondye fè espri dayèt sa soti nan tèt Berlou. Amèn. Sa se yon priyè l fè pou mwen, wi, pou Bondye fè espri dayèt la soti nan tèt mwen ane a. Pou premye janvye a, sa se wish li sa, guys. Se sa l swete pou premye janvye a, ok? So, kounye a, lè m wè sa, m ekri l. So, lè m ekri l, kisa m te di l lè m ekri l? Lè m ekri l, m di konsa, non, m te gon vant fè mal. Kounye a m ekri l, m di, baby, vant mwen ap fè m mal, wi. Kounye a li di konsa, dayèt lan k ap fè sa. M di, non, se pa dayèt lan. Li di, yes, dayèt lan k ap fè sa. Kounye a apre sa, m di, kè w pa menm fè mal menm. Kounye a apre sa, li di konsa, non, kè m pa fè m mal, paske se ou k nan dayèt ou. Kounye a apre sa, li ekri m, li di konsa, oh, li pa t janm di m si l pa renmen. Li di konsa, m pa di w si m pa renmen vyann, ou chita la avèk yon dayèt, m pa di w si m pa renmen, m pa di w si m pa renmen w lè w gwo. So, yeah, li di li pa t janm di m li pa renmen vyann, and then m chita la avèk yon dayèt li retounen. Kounye a m di anmwey, apre sa, li ekri m, apre sa l ale sou afè li ankò. Kisa l te di menm? Apre sa ankò guys, so lè n ap pale, kounya m di, anben ok, kòm ou pa renmen diet lan, so m ap stop li, m ap ba w regilè manje. But nou pa t janm gen chans pou m ba l regilè manje vre guys, paske nou te desann Miami pou nou t al legliz, so nou tounen lakay lan. M wè li se yon bon bagay, li soti la, m pral rele l, m pral ba l manti, m pral di l se manje diet m pral fè, paske l pa t panse si m t ap fè manje jodi a. M te gentan achte vyann nan depi Miami, so m vin avè l, so m pral fè yon bèl ti manje pou li, yon bèl ti sipriz, paske m wè li sonje manje l yo guys, paske Samy renmen diri li, se sa fè l pa vle fè diet, paske l renmen diri, and then. So, m fè yon bèl ti manje pou li la guys. M pral rele l, m pral bay manti, m pral di ke se manje diet m pral fè, and then m bezwen pou l achte yon bagay pou mwen, pou m ka tande sa l ap di. Ok, ban m rele li. Hello. Hello? Hey. Baby, m bliye yon bagay m ap fè la, m ap fè yon salad la, m pa gen tomat avèk dressing, m t ap di w pou achte yon French dressing pou mwen. Avèk yon ti piti, ti piti tomat yo wi, se pa sa pou yo non, ti piti yo. Yon ti jan wo, se sa m vle, m bliye non yo. Ki salad w ap fè la? Hein? Ki salad w ap fè la? Ye m ap fè yon ti salad pou nou ka manje avèk, m achte yon chicken breast tou. So m gentan fin bagay li, salad lan prèske bon. But m di w m nan diet, pa vre? M di w nou tout nan diet. Kòm m te di w m ap stop li, demen se m a kòmanse fè bon manje nan kay lan, but m p ap stop li, m p ap stop, ou menm k ap stop, m ap fè manje yo pou ou, and then w ap manje yo pou sèl, paske m nan diet, and then Chacha nan diet. So, achte bagay lan pou mwen silvouplè, tomat lan avèk dressing nan, please. Ok, ou te fin dakò. Ou wè, ou wè kijan w ye, ou te fin dakò pou nou fè li. Kounye a w ap pale sèl salad, sèl salad. M pa fè salad, e, ok, but m pa fè salad chak jou. Ki pwoblèm sa genyen pou ou fè yon bon ti manje nan semèn nan pandan 2 fwa? Bay li yon bagay. Èske m pa fè yon bon manje? Èske m pa janm fè yon bon manje? M pa fè l chak jou. Menm si rate? Anben ok, m ap tann dressing nan, w ap pote l pou mwen please, avèk tomat lan. Li pa garanti pou mwen. Li pa garanti, ou p ap pote l? Ok, m sot tcheke anba frijidè a, m jwenn yon tomat, ou pa bezwen pote l ankò, don't worry about it. M te genyen, m pa t wè li, li te anba nèt, m jwenn li. Ok, vini m ap tann ou, vini m ap tann ou. Ok, bye. Ok, m ap tann ou. Bye. Yeah guys, nou wè? Diet lan, li pa vle l ankò. Li fè l pou yon semèn, li di l p ap fè l ankò. Men si se tout moun Ayi, tout Ayisyen konsa, depi yo abitye a manje Ayisyen yo, yo pa vle fè diet lan, but mwen menm, m fè l. M ka fè l. Li pa fasil, but m fè l. On lè m a fè yon lòt videyo pou m esplike nou kisa m fè, and then lè Chacha pèdi pwa tou, m ap esplike nou tout bagay nou fè, ok? So yeah guys, m ap tann Samy vin la, and then m pral mete manje a pou li, pou m ka sipriz li, pou m wè sa l, paske l panse se salad l ap vin manje avèk bagay diet. Se pa sèl salad non, lè m fè manje a, se pa sèl salad m fè, but li just pa renmen chak jou fèy, fèy, fèy. So yeah guys, m pa fè fèy chak jou. M ka fè yon bon manje pou li yon fwa nan semèn nan, apre sa m ba l bagay diet. But li pa renmen sa. So, m ap kontinye l, mwen menm a Chacha, and then m ap stop li nan diet lan, paske li pa kapab, li pa ka fè diet lan, guys. But lè l wè m sexy tou, se lè sa l pral motive, e m p ap fè l pou li. So yeah guys, m ap tann Samy vini, and then m pral mete kamera an kote, lè l vini pou m ka sipriz li avèk bèl ti manje a ki pa manje diet. Pou m fè kè l kontan, se mari m li ye. Si m pa fè l pou li. Paske l di l ap kite kay lan, bay diet lan fè l kite kay lan. So m pa vle kite kay lan, guys. M fè yon bèl ti manje pou li. Ok? M ap vini. You special and she reckless. Remember, you're my bestest friend. Yeah, she my bestie. My love for you is endless. Nobody else can end it. And when I get the money back, then baby girl, you can spend it. Oh. And everything is alright. I like how you doing alright, alright. Like how you think alright. Always on top, oh yeah, oh yeah. Like how you do it alright. Everything good, alright, alright. Like how you think alright. Always on top, alright, oh yeah. I wanna know you tonight. I wanna be the one to surprise you. Wake you up in the morning. I wanna be the one that you calling. 'Cause I see you in the future with me. I wanna meet you. Love, best friend, and be family. I'm the storm in your dream, making wet dreams come true. She know she bad, badder than bad. She a gunshot that blew my mind. No distance, I come by my side. Everything is green over here. Everything you want and think about. Now I got your back all the way. And everything is alright. I like how you doing alright, alright. Like how you think alright. Always on top, oh yeah, oh yeah. Like how you do it alright. Everything good, alright, alright. Like how you think alright. Always on top, alright, oh yeah. I wanna know you tonight. I wanna. Ou kontan wè daddy, Naya? Ay, w ap tou manje kounya? Yeah. Vin manje non. Naya, w ap tonbe wi. Sit down. Vin manje diet an nou. Give me a kiss. Non, m p ap kiss ou. Paske ou te gentan fache, ou panse se salad m ap fè. Oh non, ou gentan fè apeti m gentan kouri pati kite m la. Ban m chache apeti m tande. Kòman ou fè apeti kouri? Ak salad ou an, apeti m te gentan ale la, wi nèg. Ou konnen se yon bon fanm, yon bon madanm ou ye wi nèg. Yon bon madanm ou ye. Ou byen konnen sa nèg ou renmen. Ou konnen sa mari w renmen. So, ou fò fon jan. Cheri, ou lè fini tou, ou pa bezwen tout literati sa yo. Paske se yon sipriz m fè. Tout ti kiyè, fouchèt, ou konprann? So, anyway, mwen nèg pa m, nèg kraze, fò m priye Bondye, pou Bondye ka fè w fè ti pase nan tèt ou, pou ou toujou fè ti manje sa yo nan tanzantan. Ou pa vle diet lan? Hein? Ou pa vle diet lan? M dakò wi, but ou pa ka ban mwen chak jou. M te ka fè w. Ou pa ka ban mwen. Non, m ap fè diet, m ap fè diet. And then, M ap fè diet, m ap fè diet. Ok. So, ou sèl ki pran priyè a, cheri. Na, w ap manje, w ap manje a daddy? Come here. Ay, ay, ay. So, sa vle di, se try t ap try mwen pou bagay. Mete m nan videyo kareman, wi. Hein? Mete m nan videyo kareman, wi. Mwen pa nan videyo a. Mwen nan videyo. Wow. Sa vle di, poukisa videyo sa la? Pou yo wè w, paske m gentan di yo ke, m di yo kisa w fè m. W ap fè moun pou mwen sou WhatsApp, ke m mete w nan diet. Ou gen sèlman yon semèn nan diet lan, ou pa vle fè l ankò, so m fè l pou mwen. Men depi nou kòmanse diet la. Non, m fè l pou m ka di yo. Ki moun fè pou ou sou WhatsApp la la? Ou konnen byen ki moun ou fè. Non. Ou konnen byen ki moun ou fè, Samy, so pa vin mande m ki moun ou fè. Mwen non, se pa avè nou. So, si nou nan plas mwen, n ap konprann. Oh, mami, oh my God, Naya. Oh my God. Oh, she did. Yeah, guys, bon, m menm bliye salye nou. Kòman nou ye? Yeah, ou wè manje yo antre nan li dirèk. Espere nou anfòm nan non Jezi, m salye nou. Se Samy, ansanm avèk madanm li Belle ki fè bèl videyo sa, bèl ti manje sa pou mwen. Men, aprè yon semèn e kèk jou. Semèn edmi. Yon semèn edmi. Menm gou bouch mwen m manke pèdi. Yeah, gen defwa m ap fè yo, ou renmen yo. Gen defwa lè m fè yo, ou renmen yo. Ou di premye manje dayèt ki gou konsa. M di w m renmen yo, men w pa konn sa k nan kè m. E sa k sot nan bouch mwen. Mwen pa konn sa k nan kè m. Si m pa ba w gwo jouman nan kè m, m ap cho. Bon. Yeah guys, so, m just te fè videyo a. M te ka moutre nou mizè m ap pase a Samy pou yon ti dayèt m mete l. M te mete l nan dayèt deja wi guys, but li pa vle fè dayèt lan avè m. So fwa sa, m te di whatever ke l pa vle fè l avè m, li fè l avè m, m ap still fè l. So, li te dakò pou nou tout fè l ansanm paske m vle Chacha pèdi pwa. Li te dakò, but kounye a li pa vle. Kounye a li pa dakò. Li di konsa, chak jou son fèy, fèy, fèy. Wè w ap retire sa yo. Pou Naya, pou yo wè Naya. Chak jou son fèy, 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 guys. Li pa ka nan manje fèy chak jou, so li pa kapab a dayèt lan. E m te gentan konnen li pa nan dayèt, guys. Paske vant li rete menm jan. E de m wè bout figi l, se pi gwo bout figi l ap vin pi gwo. So Samy pa nan dayèt, paske lè l al travay, m pa konn kisa l manje nan travay lan, paske toujou li grangou. So m pa konn sa l manje nan travay lan, guys. So yeah. Ou gen lespri. M fè l pou nou, m fè nou wè ki moun Samy ye, ok? Samy pa ka viv san diri, li pa ka fè dayèt. Ayisyen pa ka fè dayèt. Se pa tout Ayisyen, pa nan Ayisyen, men m ap fè l. Guys, non, m nan dayèt la. Ban m di w. Ou pa ka fè l, Samy. Ok, m pa manje nan lari. M konnen ou pa manje nan lari, se sa. M pa manje nan lari. Enben se yon lòt pwoblèm m gen avè l ankò, guys. Li p ap manje nan lari. Samy mèt grangou li pa manje nan lari, se la pou l vini pou bagay. Enben, abitid yo ba w, se li ou pran. Depi m ansanm avèk madanm mwen, li toujou fon jan li jere m. Li fè ti manje pou mwen, e li vin gate m. Sa vle di m manje nan lari, se tankou mwen manje nan lari yo pa gou. But, pwoblèm nan tou, guys, si m pa t dakò, ou fon semèn prè w ap fè manje dayèt, m manje yo, lè m fin manje yo, fache pa fache, ou pa konn lè m fache, ou pa konn lè m pa fache. Non, but ou vin, ou vin di se pa, ou di ou pa, ou pa, m pa t janm di ou pa renmen vyann. Why you stop vyann? Lè m di w why you stop vyann, lè madanm mwen ap fè dayèt pi sexy, pi bagay. M di madanm mwen konsa, li gen ti vyann sou li, m renmen vyann, sa vle di m renmen manyen l, m renmen wè l lè gen vyann. Ok, but se pou M pa di w m pa renmen vyann. Vant mwen, vant mwen ki twò gwo. Epi tou, madanm mwen lè li fè dayèt yo tou, se yon chicken breast. Wi, chicken breast. On sèl koze chicken breast. Sa vle di ou pa jwenn lòt manje, ou pa jwenn lòt ti vyann ankò. M di m pa, sa vle di m di vyann nan de fwa. Sa vle di m di m pa, m pa di m pa renmen vyann, ou konnen m renmen ti vyann mwen. So, m renmen lè w gen vyann, m renmen lè vyann nan veso m, nan plat mwen. Ban m ti vyann pafwa. So, m pa jwenn vyann, guys. Lè m rive, guys, bon, kounye a la, li menm achte te pou mwen, guys. Chak jou m al travay, yon bout gode nan men m, yon bout te. Sa vle di m ap bwè. E te sa yo, guys. Guys, te sa yo, fò pete, fò watè. M nan travay, moun yo vire tounen m pa ka al nan twalèt. E m pa ka kenbe. Vire tounen m ap kouri al nan twalèt. Bagay, m santi m wont pafwa. Èske nou wè, èske dayèt la nan avantaj mwen tout bon vrèman? So, Ok, but li bon pou mwen. M gen dwa, gade, m ap travay avèk kèk moun yo, pafwa, guys, se kenbe m kenbe dèyè m konsa pou m pa pete. Gade, m vle, lè m deplase, m al fon ti pete lwen, lè gade men moun yo dèyè m. M wont. Bondye fè yo gen mas, yo bagay, e sanble te bay dayèt sa, pete, te sa yo fè w pete santi. So, tout sa yo, guys, you know, sorry pou jan m lage l la. But tout sa yo, guys, yon ti jan bagay mwen. Men m pa gen pwoblèm, m fè dayèt la, depi lòt jou se dayèt, se manje dayèt m ap manje. Yeah, but m pa wè anyen. Lè w ban m nouvèl, lè w di m konsa pou m pote lòt bagay pou w al fè yon dayèt la ankò, cheri. M pa bezwen di w. Bagay la te fè m mal. Ah, men pa konnen w ap manje bon manje w, so kòman sa w panse? Èske, oh cheri, m si tèlman gen lontan m pa manje manje sa yo, men m dezabitye, m prèske dezabitye. Yeah, right, yeah. By the way, nou wè menm Naya, si se dayèt la, Naya pa t ap mache konsa. M garanti nou, guys. Ou wè jan l ap mande, jan l ap manje diri avèk lanmè ji? Naya renmen diri, pran kot papa l, li renmen diri. Si se, si se. Gade. Bon sa Naya panse l ye mezanmi? YouTubers. Naya se YouTuber nèt wi guys, depi l wè kamera. So, nou wè, l ap fin bwè ji a sou mwen, li menm ni li ni Chantel. Konsa w ye, yo gen manje, yo p ap manje manje a, nou manje pa m nan pou manje. Kite ale. So, ok guys, so, bon m ap fin manje manje a, paske si m ap ret nan pale, manje a ka rete frèt nan men m. M pa menm fin manje, m pa menm, depi apeti m ale. So, pandan m sou sa, ban m al fokis. So, m ap ban nou nouvèl kòman manje a pase. So, mèsi, mèsi cheri. You're welcome. Ah, ok. So, guys, n ap pran yon lòt videyo. So, ret branche. So, gen bagay. Gen bagay, wi. Nou konnen gen bagay k ap vini. Gen bagay. By the way, guys, ret pito, non, n ap pale nan lòt videyo. I love you guys. Bye guys. Mèsi dèske ou gade videyo a. So, kòmante anba. Ou di moun yo mèsi, paske moun yo gon volim renmen w. Yo gon volim, yo renmen w nan yon sans. Nou renmen m? Mwen renmen nou tou. Nou renmen m guys? Menm si m pè moun nan, nou renmen m? Ok, m renmen nou tou. So, m ap try m pa pè moun ane sa, paske m tande Samy gen yon lòt vibe li pral pote. So, li gen pou l fè yon videyo de sa. So, m ap try m wè si m a chanje, but I don't know. M ap vini, guys. Alright, guys. N ap pral nan lòt videyo, ok? Bye. Guys, love you. Say bye, Naya. Bye, guys. Say mwah. Bye bye. Mwah.